E sa k ap fèt? E m salye w, m espere ke w anfòm, menm jan bò kote pa m, mwen anfòm tou, menm lè n pa fin anfòm a 100%, men n ap fè efò pou n wè si n ka rive o tòp. Jodi a m pote yon videyo pou ou ki trè espesyal, kote nou pral fè w dekouvri talan sa a, ki se Peloutche, ke nou te fè yon ti rale sou li dènyeman, kote l te lage yon mizik an vèsyon akoustik, kote gen anpil moun ki t ap kritike l pa rapò a premye vèsyon ke l te bay la pandan l t ap chante live nan yon radyo. Ok, kritike a, yo pa konn anyen nan mizik. Se de moun ki pa konn menm premye nòt ki egziste nan mizik la, yo pa konnen l, men yo chwazi kritike pa rapò a sa ke yo tande. Ok, se pa sa nou vin pale jodi a. Nou vin prezante w talan sa. N ap kite w enjoy ti bout videyo sa ki fèk soti. Epi apre, w a di nou kisa w panse nan kòmantè. Ann enjoy Peloutche. Ou franchi pa kè m, san w pa t menm mande m, wi, san w pa t menm frape. Kisa w vle m ba w? Kisa w vle m ba w? Ok, m kwè w fin tande Peloutche ki t ap chante, ebyen, ou ka kite kòmantè pa w anba videyo a pou di kisa w panse. Si w ta renmen sipòte l, monte sou YouTube, tape Peloutche, epi w ap jwenn mizik lan. Enjoy mizik la, kite yon kòmantè pozitif pou li, paske se sèl mwayen ou ka itilize pou ede l, pou ankouraje l nan sa ke l ap fè a. Paske la nou pa gen pèsòn moun ki la pou ankadre nou nan sa ke n ap fè ki pozitif, men si se yon bagay ki negatif nou t ap fè, nou t ap jwenn yon pakèt dirijan, yon pakèt gwo tèt pote boure sou nou pou vin ban nou sa k gen rapò avèk zam, avèk yon ekip lòt bagay ankò petèt ki ka rann nou echwe pi devan san ke nou pa rann kont. Men lè se talan nou nou vle pwouve, pa gen pèsòn moun ki vle pote lamen fòt ban nou, ki vle pote sipò yo ban nou vrèman vre. Se pou sa m ap mande ou menm ki itilize entènèt la, ki wè yon jèn k ap fè efò, yon jèn ki gen talan, ki ta renmen pwouve sa l ka fè, pa krache sou talan l, pa joure l. Olye ou meprize sa l ap fè a, si w ka ankouraje l, ou ka ba l yon pataj, bay li. Paske se sèl mwayen ke ou ka itilize pou ede l nan fason sa. Men, lè n ap krache sou talan yo, lè n ap eseye detwi yo depi menm avan yo monte, ebyen se menm moun sa yo n ap krache sou talan yo a, demen si Dye vle, ki kapab vin yon Izo, ki kapab vin yon lòt, e lòt, e lòt, e lòt, yon lòt delenkan ki ka pèmèt e enpeche nou viv nan sosyete a. Sitou nou ka wè kisa k ap pase de nos jours an Ayiti la, kote nou gon pakèt delenkan san ke nou pa konn ki bò yo te ye, ki just anvayi nou epi peyi kraze, tout bagay enpratikab anndan peyi a, pèsòn moun pa ka fonksyone, tout moun lage nan kouri, tout moun lage ak dlo nan je maten, midi, swa, tout moun ap rele pou yon sèl bagay, bandi anvayi nou, gang anvayi nou. Ebyen se pou sa, lè w wè yon ti jèn ki gen talan, ou wè l vle pwouve kapasite l, si w ka ede l, se ede l. Si w pa ka ede l, just fèmen je w sou li, kite l fè wout li. Sispann krache sou talan yo. Sispann detwi moun menm avan yo kòmanse. M panse konsa, n ap kapab gen yon sosyete ke nou reve genyen an, e nan 5, 10 an ankò, n ap kapab gen yon peyi kote tout Ayisyen kapab viv ladan l selon sa ke yo konn fè. Si w te renmen videyo sa a, pataje l, e si w pa t renmen l tou, ou ka kite yon kòmantè. Epi konsa, n ap amelyore kèk bagay epi pou n pote yon pi bon vèsyon pou ou. Ok?